Bonswa tout moun ki ap viv patou nan mond lan. Non mwen se Juan Hyppolite. E sa se dezyèm videyo ke mwen fè sou ide biznis ke ou menm kòm yon jèn ayisyen ki ap viv patou nan mond lan, kit ou t ap viv nan dyaspora, oswa an Ayiti, ou kapab itilize pou kreye richès pou tèt pa w avèk peyi a. Nan premye videyo ke mwen te fè a, mwen te pale de kòman ou ka pwodui ze, poul, kana, kodèn, zoranj, mango, tout lòt bagay sa yo, an gwo, pou ka kreye richès pou tèt pa w. Nan videyo sa a, mwen pral chita plis sou transpòtasyon avèk devlopman lye touristik yo. Nou konnen an Ayiti gen anpil blokis. Sa se yon bagay ke tout Ayisyen konnen. Men, gen de lòt vwa ke nou menm nou pa janm eseye itilize, ki se vwa maritim lan avèk vwa aeryèn nan. Bagay sa yo, yo vyèj. Ou menm, kòm yon antreprenè, kapab kòmanse met tèt ansanm avèk lòt jèn ayisyen parèy ou pou devlope yo. Lè w ap gade pou w wè transpòtasyon sou lanmè a, li pa yon bagay ki fèt ann Ayiti. Pòtoprens avèk, soti nan Pòtoprens rive nan lòt depatman yo, nou kapab mete plis bato sou lanmè a pou transpòte moun, pou transpòte machandiz. Bagay sa yo se bagay ke nou ka fè. Nan vwa aeryèn nan li menm, kisa? Kòmanse gen ti avyon avèk elikoptè ann Ayiti ki kòmanse ap pran moun soti Pòtoprens mennen yo diferant kote. Men, pa tèlman gen ti èpòt ki bati pou yo. Kòm yon jèn ki rekonèt opòtinite sa a, nou kòmanse kapab met tèt nou ansanm, pale avèk gouvènman an, mande gouvènman pou li kreye plis ti èpòt kote ke pou ti avyon sa yo ka ale pran moun, mennen yo al Pòtoprens, mennen yo al diferan lòt kote nan depatman an. Sa se biznis opòtinite yo ye. Fòk nou kòmanse ka wè sa pou nou ka kreye lajan avèk richès pou tèt nou. Nan, ann soti nan transpòtasyon pou nou rive nan bagay touristik yo. Ann gade bò lanmè a. Plen bèl plaj ann Ayiti. Men, pa gen anpil otèl sou yo. Pa gen kazino sou yo. Pa tèlman gen bèl kay sou yo. Kòm moun ki wè bagay sa yo, kòman nou ka met tèt nou ansanm pou nou kreye lajan avèk bagay sa yo, pou nou kreye richès avèk bagay sa yo? Apre bò lanmè a, ou ka gade pou wè gen anpil site ou lye istorik. N ap gade pou nou wè nou genyen kisa? Nou genyen La Citadelle, nou gen Palè Sans Souci, nou gen Fort Liberté, nou genyen Étang de Somat, nou genyen Étang de Miragwàn. Men tout bagay sa yo chita la ap gaspiye, pa gon moun vrèman ki pran yo pou devlope yo, pou kreye richès pou peyi an. Kòm yon jèn ayisyen, ou pa bezwen ap retann se leta ki ap fè bagay sa yo. Nou ka mete tèt nou ansanm pou nou fè sa k rele privatizasyon an. Se kisa bagay la ye? Tè a se pou leta a, bagay lye touristik sa yo se pou leta yo ye, lye istorik sa yo se pou leta yo ye. Men nou kapab privatize yo. Li ka toujou pou leta, nou menm nou manaje l pou leta. Nou fè kòb, leta pran kòb pa l la, nou menm nou gen kòb pa nou an. Sa se richès li ye. Se plis sèvis nou mete pou popilasyon an. Biznis se rekonèt opòtinite a, se pa pè pran risk, epi tou se konnen kilè pou kòmanse l. Twa bagay sa yo, se twa bagay ke nou menm jèn Ayisyen kòmanse dwe konnen. Kit w ap viv nan dyaspora, kit w ap viv Ayiti, fòk nou kòmanse ka kreye richès pou tèt pa nou, pou nou pa mouri pòv, pou peyi a ka soti nan povrete ke li ye a. Povrete se yon bagay ke se moun ki kreye l. Lè moun nan pa kreye la, lè moun nan pa kreye travay, moun nan pa kreye richès, men peyi sa pòv. Men lè w ap gade Amerika, li rich paske moun ki ladan l lan kreye travay. Yo kreye richès pou tèt yo. Richès sa vin fè peyi a rich. Se ti bagay sa m te gen pou jodi an. Mwen panse ke gen lòt jan ki gen plis ide toujou. Mwen te gen plis ide m te ka pale, men mwen vle kenbe videyo a kout pou moun yo ka sezi sa m ap di an. Mwen te di ke transpòtasyon an, fò nou menm nou ka antre ladan l, fè plis kòb sou li, devlope li. Aprè sa, nou di ke bagay touristik yo, lye istorik yo, kòm jèn, fò nou kòmanse mete men nou nan bagay sa yo, fò nou kòmanse panse kòman nou menm nou kapab kreye richès avèk yo pou fanmi nou, avèk pou peyi a. Se mesaj la m te gen pou ou jodi an. Ankò, non mwen se Juan Hyppolite. Yon lòt fwa ankò, n a pale plis sou kòman ou menm ou ka kreye richès pou fanmi w avèk peyi w. Mèsi anpil.